Men, se yon palyatif, se yon pansman pou fanmi sa yo ki jwenn pou lage chè. Donk, si w renmen yon moun, si w renmen yon fi, lage pye l. Donk, anpil nèg mwen k ap kouri pwofite mari a madanm yo kounye a la, nou mechan. Anpil mesye k ap kouri nan limenaj. Yo te gentan gen pwojè a pou yo marye. Ah, anben sa w ta pral di la. Ou te gen pwojè w pa janm reyalize, kou moun nan gen yon lòt pwojè, lè sa w vle ba li l la wi. Bon, lè moun nan vini tou marye la, moun nan bezwen fè yon mouvman. Li jwenn yon sitizèn, yon rezidan vle marye avè l, kounye a la, w a di bon, men mari mwen te marye avè m Ayiti, m pa ka demarye. Mechan ankò. Ou pa ka, ou pa ka fè l konsa, ou pa ka fè l konsa. Bon, si moun, si madanm, si nou gen mennaj li k ap deplase, of course fò l marye avè l. Kijan w te vle pou l fè l? Pou l kite l ale? Monchè, nan moman sa la, si w te gen yon timoun Pòtoprens, ou t ap gade l lè jou pa ka regle anyen pou li, kite l lage pye l. Kounye a, desann nan peyi w andeyò, fè yon ti pwomès de maryaj la, epi w a tounen plante kiltive latè pou ede Ayiti nan pwodiksyon nasyonal. Si mennaj mwen oubyen madanm mwen ap deplase pou al Etazini, bon, si l mennaj mwen, e nòmal pou m marye avè l, petèt lè l rive lotbò a, li ka rale m. Non, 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 ou mare pye l. Ou pa ka wè l konsa, sitwayen. Se. Kite l fin sou ou. Lè l rive lotbò a, kounye a la demare s'il le faut, Kounye a la voye kòb oubyen la vin fè yon maryaj avè w. Sinon papa kou l tande l ap pral pati nan Biden nan tou gen foli marye. Lè w ap lage l konsa w ap fè anpil moun pa marye, w ap fè anpil moun pa jwenn maryaj paske. Non yo pa dwe marye nan moman sa a. Non non w ap fè anpil moun pa marye. Si yon moun ap tann yon imèl e pa moman pou w fin maryaj se yon moman pou di cheri je t'aime depi Biden tonbe m ap achte tikè a pou ou. Ok. Se sak lanmou. Men fò l asire l ke l gen yon pye yon pye Etazini tou. Si l e a madanm li l voye Etazini. Sa egoyis. Non sa pa egoyis, sa rele bon kalkilasyon. Ou voye madanm ou Etazini. Si l gen yon pye Etazini, ke l rele yon fanmi di mete yon aplikasyon pou li. Ok, si l pa ka jwenn, si l pa ka jwenn. Li pa rive nan peyi a pou l fè yon maryaj. Ann di sa tou. Medam, jodi a la fè atansyon a pwopozisyon de maryaj. Si nèg la, gade sa nèg la gen. Ou pa pou lapè ou menm, ou pa pou lapè, ou pa pou lapè. Si nèg la gen yon vye kay ok, li gon kote pou l mete w. Ah, ou pa pou lapè. Li gon ti biznis, yon ti boutik ok. Men si nèg la, se sou pwomès li chita. Epi w, e pa si w pa gen anyen nan men w, si w pa gen anyen nan men w, bon, sa, m pa pral di w bay manti non, men tout fi dwe, depi yon nèg ap fini fò w di yo m gen 2 aplikasyon deja. Kounye a si nèg la vle bat aplikasyon yo, l ap fè yon pi gwo òf. Enben, pi gwo òf la, pi gwo òf la se maryaj li ye frè m. Wi, se pa maryaj ki maryaj, nenpòt moun ka marye monchè, se mete fi a nan kay. Enben, lè w marye, lè w marye yo mete l nan kay. Non, maryaj la, maryaj la, avoka te di sa, avokat nou an te di sa, maryaj la se yon package. Li gen tout bagay sa yo ladan l. Li gen yon ti kay, li gen yon ti machin. Non, men pa vre. An Ayiti, sitou nan sektè pwotestan an, gen moun ki marye paske yo bezwen gen aksè o fwi defandi, yo jis marye. Gen anpil nèg k ap marye pa o fwi. Menm nan maryaj yo pa ka ba yon pen a manba. Se pa pale mal, e pa ke tout moun konn peyi a di. Men mezanmi, pa mete mizè sou mizè. Ou pa pare pou yon fanm, kite yon lòt ki pare pou l. Egoyis. Bon, lanmou a imigrasyon jodi a la, lanmou ap pran kou, lanmou ap pran kou, lanmou pran kou Ayiti, lanmou ap pran kou. Bon, ann tounen nan, gen anpil moun la ki pa ka antre, se yo di yo gen fanmi, yo gen zanmi ki te ka fil pou yo, men gen yon pwoblèm la kounye a, gen moun ki pa ka rantre moun paske yo pa gen espas pou yo kenbe moun yo la. Donk, bon, sa se yon lòt deba, men kanmenm. Se, yon moun, ban m tou di sa w Ayiti, ou mande yon moun pou l rantre yon fanm pou ou,